Salut tout moun ki toujou ap swiv chanèl Spency iMovie an. Jodi a la mwen vin prezante w yon videyo ki vrèman enpòtan sou afè fè lajan sou entènèt la. Sit sa a li rele Linkria. Sa vle di se toujou menm stil avèk sit ke m te prezante nou ki se chat ST. Se toujou menm fonksyon. Sa vle di revni yo plis. Sa vle di revni yo plis. Se sa k fè mwen oblije ap prezante nou chak lè gen yon nouvo bagay, chak lè gen yon lòt sit ki plis bay lajan. Toutotan ke m ap jwenn sit, m verifye yo dabò epi m wè yo byen mache. Epi mwen menm, mwen vin prezante nou jis pou nou kapab ale enskri. Se pa, nou p ap peye lajan pou nou enskri, ale enskri pou nou kapab fè lajan tou, pou nou wè kijan bagay yo ye. Avan nou kòmanse, m ap mande w pou w abòne avèk chanèl la, jis pou w pa rate lòt detay yo, lòt videyo k ap vini apre yo. Ok, ale anba videyo a, w ap wè yon bouton wouj ki make abòne oubyen si l an anglè l ap make subscribe, e peze sou li jis pou w kapab toujou rete konekte avèk nou. E pandan ke w ap peze sou li a, pa bliye ke w ap wè yon ti klòch, peze ti klòch lan jis pou lè ke m lage lòt videyo a pou w kapab tou jwenn notifikasyon an sou telefòn ou oubyen sou òdinatè w tou sa. E n ap avanse rapid sou Linkri, kijan ke w ap kapab fè lajan. Premye jan, premye videyo ke m te fè deja sou afè shorten link lan, se nan espas sa a ke ou gen yon link, swa gen yon bagay ke ou bezwen, ou konnen gen moun k ap enterese. Ban m antre nan account mwen an, eskize mwen, m antre sou account mwen an. Ok, li prezante konsa. La a se tout detay, sa e dashboard la ke m panse tout moun, pou moun ki konn ap swiv mwen deja yo, nou konn abitye jwenn sa yo sou, menm jan avèk Short ST, se toujou menm detay yo. Sa vle di, mwen menm mwen apèn enskri, mwen poko travay pou mwen gen lajan sou li, mwen pral kontinye, men mwen menm m pa t oblije tann ke m fè lajan, paske mwen wè lòt kòlèg mwen yo, lòt youtubè parèy mwen yo ki itilize l, se vrèman, vrèman, vrèman cool. Ou menm ou kapab itilize l menm jan avèk mwen. Se pa lajan ke w ap peye, w ap enskri. Epi pa bliye lè w fin enskri, selon jan ke w wè sa ap mache, vin nan kòmantè a, e ekri yon bagay jis pou kapab enterese lòt kòlèg ou yo e enskri tou. Sa vle di, nou pa nan rasis, nou pa nan rasis. Pataje konesans lan. Si ke m fè chanèl la, se pou m pataje konesans avèk nou, jis pou nou kapab avanse, pou nou fè Ayisyen parèy nou yo. Nou fè, sa k fè m fè videyo a an kreyòl, se pou Ayisyen parèy nou yo. Lòt, ni lòt nasyon tou, kèlkeswa moun ki enterese avèk teknoloji yo, jis pou yo kapab avanse, ok? E n ap di new shorten link, sa vle di ou kopye link sa a. Egzanp, mwen di sptechhaiti.club ki se sit mwen an, epi lè fini m di shorten. Ok, l ap vin ban m yon link ki se, ki k ap gen ladan l Linkri. Epi m kopye l, epi m al voye l kote m dwe voye l la, kote m konnen moun pral sou li, si moun nan m kapab di a, li sot m al nan kòmantè, epi m ekri, m di konsa, men link SPTech Haiti a, si w bezwen al vizite tout sa. Epi moun nan sèlman ale l klike sou li, pou l al vizite paj ou a. Men gon piblisite k ap pase pandan moun nan ap fè koneksyon sa. Ok, pandan moun nan ap fè koneksyon sa, gon pib k ap pase. Moun nan oblije koze, kaze ti kaz captcha a, jis pou yo konnen ke se pa yon wobo. E nan menm moman an tou ke yo pral, apre captcha a, yo pral ba w bouton sa ki se click here continue. W ap klike sou li, jis pou kapab kontinye avèk pwosesis lan. La, nonb de segonn ke w ap tann nan, se nonb de tan ke piblisite a, li menm, li dwe mache. Petèt ou konn ap pral download yon bagay, ou jwenn yon bagay prezante sou fòm sa. Sa vle di, nòmalman, se biznis moun nan ap fè, jis moun nan mete l pou l fè l. E se pa yon bagay grav, se yon bagay ki legal. Sa vle di, si moun nan gen yon bagay ke l ap ba ou, li oblije, fò l jwenn yon ti bagay tou. Moun nan pa t ap wè, ou pase pa tout detay sa yo avan ke ou vin jwenn website lan. Ok, lè w rive sou website lan la kounye a, moun nan ka mete yon lòt bagay ankò, ou ka klike sou li, ou ka petèt ou ka jwenn tout sa. Men pa pwoblèm, e n ap retounen sou dashboard nou an. N ap aktyalize. Bon, la a, n ap gade, nou wè sa te 0 0 talè a. Yo di ke mwen pase avèk 205 pwen. Ok, total view a se yon grenn view, sa vle di ti sa m sot fè, m sot gade pwòp tèt mwen ankò, mwen gen yon view. Ok, sa yo, mwen rele yo pwen. Alò, sa k fè mwen rele yo pwen? Si nan langaj, m pa konnen, nan langaj, tèm ke yo bay lan, yo gon lòt non ke yo ba li ki vle di pwen tou. Men, se pa menm jan. Men kòm se kreyòl mwen fè l, mwen oblije trete l kòm pwen. Men sa yo di a tou, se pwen li sinifye an kreyòl ni an franse. Nan lang, paske sit sa a, se pa ni ameriken ki fè l, ni franse ki fè l. Plis ke se azyatik ki fè platfòm sa. Men nou menm, nou tradui paj lan jis pou nou kapab prezante w li. Sa, mwen pa ka ba nou twòp detay sou sa, men se kantite sa ou pral genyen an ki pral ba ou, kantite klik ki genyen an, ou pral kapab jwenn kantite mwayen. Ou menm ou ka petèt fè kalkil la. Talè n ap wè l te 0 0, mwen te oblije fè demonstrasyon ba ou. Sa vle di mwen fè on view. Sa vle di mwen menm la ankò, si toutfwa m ta itilize menm link sa ankò, mwen fè menm detay la. Bon, m pa oblije fè l, paske sa pral pran m plis tan, videyo a pral twò long nan men w. E l ap boule ti megabay ou, m pa renmen sa ditou. Paske ou ka bezwen megabay la pou w regle lòt aktivite. E mwen oblije kanpe videyo a la jodi a, m bè ki lòt detay m te ka bay. Wi, link pou enskri sou sit lan, w ap jwenn nan deskripsyon anba videyo a. Ok, si se sou telefòn ou ye, w ap gade nan tit videyo a, w ap wè yon ti flèch, yon stil tankou yon ti tèt flèch ki parèt tèt anba, epi w ap klike sou li, w ap jwenn li make lyen. W ap klike sou ti ekriti ble a, epi l ap kapab redirije w sou paj lan, epi w ap wè kote pou make pou sign in, pou w kapab mete tout detay y ap mande w yo pou enskri. Pa anpil detay, kèk ti enfòmasyon, non, prenon, tou sa. Apre sa tou, yo ba w yon lòt link ankò. M ap fè yon lòt videyo sou sa. M pa oblije al fè tout bagay yo pa bouye w. Premye etap sa a, bon, m panse n ap kapab enskri fasil. Ban m tou vire sou dashboard lan, ki se, ban m dekonekte. M oblije ba nou, pa fòt mwen, mwen oblije dekonekte account mwen an, jis pou m kapab montre nou nòmalman kijan sit lan fonksyone. Ok, lè pou enskri, si w sou òdinatè, w pral bò sign in, w ap antre sou sign in, se pa sign in, eskize m, se pa sign in, se sign up. W ap klike sou sign up lan. Sign in an se pou konekte, se pa sign in, se sign up. W ap antre sou sign up lan, w ap antre detay sa yo. Username ou, w ap mete yon non, se pa menm non pa m non, non pral mete yon lòt non pa w. Epi lè fini w ap kraze ti kaj sa captcha, pa bliye fè sa, epi mete yon modpas. Epi y ap mande w pou w rantre modpas la ankò, bon, pa pwoblèm. Epi w ap aktive ti kazye sa a, epi w ap di register. Epi mwen kwè y ap voye yon link sou Gmail. Kont Gmail w ap mete a fò l fonksyone, fòk ou gen aksè avèk li. Pa mete nenpòt kont Gmail, w ap mete yon kont Gmail ke w gen aksè avèk li, epi pou w kapab antre sou kont lan pou w kapab aktive l. E apre sa, m ap di nou, link lan ankò, li nan deskripsyon videyo anba videyo a pou w kapab jwenn li, e pou w kapab fè sa yo rele enskripsyon an. Apre sa, m ap di nou, babay, n ap kwaze nan yon lòt videyo.